Jodi a, nou vin fè yon ti pale de Tony Mix. Ou konn nèg sa, toujou gon pakèt slogan l ap lage. Men misye gon slogan l lage la k ap fè anpil pale anpil deyò a. Kote ke misye te di. Ranje kò la ansyen moun, ou pa wè timoun 2000 kap mennen? Mezanmi! Depi lè misye fin lage slogan sa, gon pakèt moun k ap kritike misye, gon pakèt moun k ap di se misye k ap gate jenès la, gon pakèt moun ki di se misye k ap fè jenès la fè yon seri bagay yo pa t dwe fè. Yo te tèlman kritike misye, misye te menm vini avèk yon lòt slogan kote l te di. Timoun 2000 yo, bagay sa fè deba. Mezanmi! Men avan yè la, misye t al nan yon emisyon, kote ke te ba misye yon ti tan pou l defann tèt li avèk pil kritik sa yo y ap ba misye, y ap di se misye k ap gate jenès la, se misye k ap fè jenès la fè yon seri bagay yo pa t dwe fè. Men sa misye te di. Se jalouzi ki ap fè tout sa. Se pa anyen ke l ye. Plas ke mwen ye nan sosyete an jodi an, gen anpil moun li pa fè plezi. Paske yo twouve ke ti nèg anba, Tony Mix ti nèg nwè. Ti nèg kafou. Ti nèg kafou. pa dwe bèl. Non, se sa ke li ye. Nèg kafou pa dwe bèl. Menm. Epi, gon seri de moun tou, nou pa fè edikasyon pitit nou. Nou vann yo bay dyaspora. Pa lage chay sou do m, m pa responsab. Nou gon timoun, depi yon moun parèt a degouden a yon telefòn nou gentan livre l bay. Se pa mwen menm ki responsab. Ou pa fè edikasyon l, li pa respekte w, se pa mwen ki responsab. Jiska mentnan manman m jounen jodi a la m pa ka gade l nan je. M konnen sa. Ok? Paske lè m te konn ap eseye fè awogans, li wè la l te kase tèt mwen. La, e li menm, li menm ki te, yeah, la li te mòde m. Non, men la, wè la l te mòde m. W ap gade m gon mak la, li, pandan m ap kouri, li tire yon bagay dèyè m, li pran m. Aprè sa, l pran m, li mennen m lopital jeneral Malpanse. Sa vle di manman m jounen jodi a m pa ka gade l nan je. Sa vle di si ke pitit ou a chwazi fè yon chemen, pa rann mwen responsab. Se akoz de ou menm ki fè ke l fè l. Ok, afè moun ap di kòmsi Tony ap voye slogan, di timoun 2000 k ap mennen. Se pa jodi an. Se chak jou m ap bay slogan. Kòman fè se sa nou chwazi pou nou di ke, o wi, m gen gentan ekri atik. M twouve ke se yon epav. Yon moun ki gen tan. On pwoblèm peyi sa gen la kounye a w ap di se Tony Mix, li sesi, se timoun 2000. Yo, m gon biznis. Ok, m fokis sou sa k ap met kòb nan pòch mwen. Ok, opinyon moun pa enpòtan pou mwen. Sa k enpòtan pou mwen se moun ki renmen m yo, moun ki avè m yo. M kreye fanbase mwen, m ba yo love, m toujou avè yo. On moun ou pa renmen m, pa swiv mwen, pa mache dèyè m, pa opine sou mwen. Alò, gon timoun 2000 ki di m salye w, se Marc Saba. Marc Saba? Sa se papa w. Papa 2000. Se papa timoun 2000. Papa timoun 2000. Ok, so m ap di nou sa jodi an. Sa n ap fè a la, s on pèt de tan. Nou pa ka stope m nan sa m ap fè a. Ou pa ka stope m bay slogan. Ou pa ka stope m fè anyen. Men w ap goumen lontan, w ap travay lontan, se nòmal. Olye ke y ap opine, fè yon pakèt dyalòg. Kisa yo te ka fè? A, an nou pa opine, an nou pa soti yon seri de atik sou Tony, paske l pa itil nou anyen. Daprè pou ou menm, èske Tony Mix gen rezon, se paran yo ki pa pran responsablite yo vre, oubyen se Tony Mix k ap gate jenès la? Kite opinyon pa w nan kòmantè yo anba.